Bonjou, bonjou, bonjou nou tout. Jodi a, m vrèman kontan pou m la, pou m ap ba nou enfòmasyon. Jodi a, nou pral pale de Google. Google, kòm yo toujou itilize, se yon bèl motè de rechèch. Se yon motè de rechèch yo itilize plis nan mond lan. Nan mond lan ke kote nou tout prale, on dirè ke ou souvan wè yo itilize Google, se yon meyè motè de rechèch. Li kreye an 1998 pa The Web Pages, yon konpayi ameriken li ye, on dirè ke depi w kote w rive, yo di w kiyès ki kreye Google, on dirè ke Larry Page, ou mèt fèmen je w, Larry Page an 1998. An 2015, yo te vin a logo l la, ou wè ti logo l la, lè w moute sou Google ou wè logo l la nòmal sa yo. Se an 2015, septanm 2015, eskize, septanm 2015 ke yo te vini avèk li. Ok, kisa l pèmèt ou fè? Google pèmèt ou fè rechèch. 2, li pèmèt ou lokalize kote ou bezwen ale. Twazyèmman, li pèmèt ou voye mesaj, tankou ou skanerize de enfòmasyon, ou pa wè souvan ke yo di w voye, voye, voye enfòmasyon sou, enfòmasyon yo, skanerize yo, voye yo ban mwen sou kont Gmail mwen. Y ap ba w Gmail lan, l ap voye l. Paske tout sa yo fè pati de Google. On dirè Google Map tou, lè m bezwen lokalize yon bagay, li ede m lokalize l. Tankou m ka lakay mwen la, m di kèt, m bezwen al tèl kote nan Pòtoprens lan, men m pa konn dirèkteman. Men Google Map l ap mennen w dirèkteman, lè w lanse l, l ap mennen w dirèkteman al kote a. Ak kisa sa? Ak kont Gmail mwen an. Si w pa gen kont Gmail ou sou telefòn ou, li p ap ba w aksè sa. On dirè ke kont Gmail ou enpòtan. Gmail ou senkwonize ak Google, tout sa yo fè pati de Google. On dirè ke Google enpòtan. Lè yo di w al fè yon rechèch, w ap wè tout moun souvan ale sou Google, fè yon meyè de motè de rechèch, ladann ki senkwonize avèk tout lè domèn, tout lè domèn, tout lè sit, ou tout sit wèb ki egziste nan mond lan prèske senkwonize avèk Google. Avèk, si w gen Google sou telefòn ou, ou pa ka Google. Tou wè Android tou, kounye a ou vin fè yon senkronizasyon avèk Google. Sa m pral pale w ki enpòtan. Pa pèdi mo de pas ou an. Lè w kreye yon kont Gmail, atansyon pa pèdi mo de pas lan. Paske mo de pas ou an, lè w pèdi l, ou pèdi yon pakèt bagay, ou pèdi yon fòtin. Lè w ap plede kreye, kreye mo de pas, on dirè ke se kòmsi moun ki nan fèm k ap plede pase kay, pase kay, pase kay, on dirè ke li tankou sa. On dirè ke lè w bezwen dirèkteman, yo k ap chèche w, yo pa ka jwenn ou, ou ka pèdi travay ou, lè w ap plede chanje mo de pas. Lè w ap plede chanje kont sou telefòn ou. Kont Gmail ou a enpòtan. Lè w ap fè l, ekri mo de pas la yon kote. Kote ou ka pa pèdi l, apre l ap vin nan sèvo w. Pi fasil kont pou mete, se nimewo telefòn ou. Mete nimewo telefòn ou kòm kont Gmail ou. Chak telefòn ou prale, ou p ap pèdi l. Menm si telefòn ou pèdi, ou pa ka pèdi nimewo. On dirè ke, men sa k pi enpòtan lè w gen kont Gmail ou. Waw, aktyèlman yo fèk vòlè telefòn mwen la. Yo fèk vòlè telefòn mwen la. M bezwen rele yon moun pou m di yo vòlè telefòn mwen. Men m pa chonje nimewo a nan tèt mwen. Men kòm li te sou telefòn mwen an, kòm li te sou telefòn mwen an, li te gentan senkwonize sou kont Gmail mwen, m annik prete yon telefòn, m antre nan yon sibèkafe, m di, ban m yon minit. Ou moute sou kont ou an, ou met modpas ou avèk kont, avèk email ou an. Lè w gade, w al nan kontak, ou wè tout lis kontak ou yo. Ou annik pran nimewo a dirèkteman, ou rele moun ou bezwen an. Paske depi w gen kont Gmail ou a, l ap senkwonize nimewo yo, ou pa ka pèdi nimewo telefòn. Ou pa ka pèdi okenn kontak ditou. Li enpòtan, itilize Google, itilize, kenbe mo de pas ou an. Apre, w ap kapab wè ki enpòtans Google gen sou telefòn ou an. Pou w pa plede chanje, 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 chanje nimewo. Mèsi, mèsi, mèsi.